Kaoli, ti grès ti mas an sèk pou sa. Pou gen kontwòl Mayanie sou san w ap genyen. Madam Olguin, Le Lambi, m ap tcheke w Lanbi tande. Moun Le Lambi, wè m pa t vle pi Le Lambi? M ap tcheke madam Olguin Le Lambi. M ap tcheke nou moun Le Lambi makòm. Di pa nan grenn met grenn nan mouda l wi nan jou yo la. Jan w wè Mayanie ap kraze a konsa m pral met Le Lambi tou. E se si, m ap mete l, m ap byen mete l. Bon, si Mariani, li tounen yon lanfè, li pa yon paradi, Kafou pral tounen yon lanfè tou, Lelanbi pral tounen yon lanfè. Pou tout. Vini moute non, vini. Ale, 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 ale. Sa wè, yo pran machin sa tou chaje. Traktè a chavire l. Machin malere, traktè a chavire l, wè. Traktè a chavire l epi l boule l. Mariani, moun Kafou, Mariani yon lanfè l ye jounen jodi a la. Nou gen pou n tounen yon lanfè tou. Moun Lelanbi, Madam Olguin, nou tolere l pa vre? Mariani tounen yon lanfè. Pou bato Kawoli ka bote kamyon, pou bato Kawoli ka fè kòb lajan ameriken, enben Mariani tounen yon lanfè. Zòn nan vwazinaj yo ap tounen yon lanfè tou. Yo boule l nèt. Men lòt ankò, wè. Ann antre. Tonbe sou Mikmik, ki jounen jodi a la, ki vin devni yon pwazon pou Mariani, ki vin devni yon pwazon pou timoun zòn nan. Mwen menm, nèg sa yo, wòl yo ki vin dekouvri sou sa k ap pase Mariani la, se detwi ti jèn pou kòb. Depi w pa aksepte travay pou yo, se swa w mouri oubyen w bay zòn nan. Nèg sa yo gon estrateji yo kreye, yo toujou vle ba w yon konfyans ke w p ap gen anyen, depi w aksepte travay pou yo. Men nou menm nou pa t aksepte travay pou nèg sa yo. E pa bliye mwen menm mwen se te yon bouchè. Mwen te konn travay abatwa, nèg sa yo se te plezi yo, yo gen dwa konn fèt yon ti fanm, yo gen dwa gen fèt yo tou yo vin dèyè vyann, e lan menm yo konn vin dèyè l menm. Ok, misye te vin pwopoze m yon bagay, li te vin pwopoze m, li te fè m konnen, tande byen wi peyi a, Mik te fè m konnen, li menm, li gen kontwòl Kafou, li gen kontwòl Gresye, li gen kontwòl Leyogàn, èske m ap aksepte fwape avè l? Lè m mande l kòman fwape a, li di m èske m ap ka travay pou li? Lè m di bon, e m pa fin konprann, li di m, m ap ba w zam, ou frape pou mwen, depi y arete w mwen gen kapasite pou m al lage w. Mwen di, kòman, m pa abitye a bagay sa yo, se bouchè m ye, e ou ka jwenn lòt sèvis nan men m, men bagay sa yo m pa abitye avè yo. Li di m fè de chwa, se pou m ka rive sou sitiyasyon k ap fèt Mayani an la wi. Li di m fè de chwa, se swa mwen aksepte travay pou li oubyen m bay zòn nan. Mwen te vin finalman reziye m, mwen te bay zòn nan. M ap viv yon vi soufrans, pase Kanaran, pase lòt zòn, kay fanmi, imilyasyon, mwen finalman rann mwen Matisan nan zòn Gran Ravin. Epi, vwala leka, aprè yon nonb dane andeyò de zòn mwen, mwen tounen lakay mwen. Epi men pou tout rezon sa k ap pase a pase. Se nèg sa yo ki kreye m. Se nèg sa yo ki mete m nan kondisyon sa. Ki vin ke jounen jodi a, yo vin ap travay pou Madam Olguin nan Lelanbi, ki responsab pou l peye pa nan grenn, pou bloke. Gen Steve Caroli, gen Joel Caroli, epi gen senatè Edo Zeni. Dènyeman la, nou t ap tande yon odyo pa nan grenn te lage, lè te di senatè w t ap mande m mò, m bay mò. Se te avèk senatè Edo Zeni ke l t ap pale. Pou moun ki pa konn reyalite sa k ap pase Maryani an. Goumen Maryani an pa yon goumen swadizan yo di operasyon. Se yon goumen ekonomi, se yon goumen politik, se yon goumen boujwa yo. Steve Caroli avèk nèg karavàn, yon ta de polisye, yo lwe materyèl leta pou vin defann laboujwazi. Rezon an, premye rezon ki koz Maryani ap viktim, sò l ap viktim nan la. Steve Caroli gen yon tè ke l te rekipere, ki twouve l sou ray, dezyèm ray, nan zòn Maryani 2, pou l te kapab fè yon pò. Pò sa a, nèg Karavàn yo te gentan ba l yon sòm, te gentan ba l yon taks, li te vin pa t kapab fè l. Epi, menm Steve Caroli sa ankò, lè nou retounen lakay nou, li vin ap itilize pwòp nèg sa yo pou vin goumen avèk nou ankò. Nèg yo gen bezwen gen kontwòl Maryani pou kisa? Li bezwen fè pò l. Li di l pa annafè ak bandi pandansetan Leta lwe l cha, lapolis, swat, itag. Nèg sa yo di y ap goumen, mande nèg sa yo depi kilè dcpj voye yon brat bal ba yo. Mande nèg sa yo zam sa y ap goumen nan cha a, èske se zam lapolis? Kawoli responsab zam, li responsab bal, li lwe cha, li lwe traktè. Nou boule yon traktè deja, li ranplase youn rapid, otomatik. Nou boule yon cha, yèswa youn vini. Yèswa youn vini. Men vrè sous pwoblèm nan. Kawoli gen yon biznis ke l ap fè depi dèzane, li te kòmanse l sou Matisan. Se pran bato, bote machandiz, sot nan APN pou rive lakay li epi pase pa Maryani. Epi jounen jodi a li vle kreye yon lòt biznis ankò, li lwe cha yo pou vini mete zòn nan enpratikab pou l kreye yon lòt mwayen de transpò. Kounye a la, se pran bato depi lakay li, bote machin al mete Miragwàn, grenn machin 1500 dola ameriken. Youn nan bagay k ap devlope la aktyèlman la, ke popilasyon pa konnen, ke anpil medya an liy pa konnen, ke anpil jounalis ki p ap viv Ayiti dèyè kamera ap voye moute, ke yo pa konn sa k ap pase Maryani an. Yè, nèg yo vini, nèg yo pran traktè, yo kanpe yon ta de machin, epi yo fè chofè yo kouri, fè traktè a chavire yo, epi voye koktèl monotòv k ap sot anndan cha blende. Koktèl monotòv ap soti anndan cha blende. Politik peyi a, nou menm, nèg yo, yo kreye pou yo detwi jèn. Pa gen avni nan peyi a vre, pap janm gen avni paske pwojè nèg yo pou jèn yo se pou kreye ensekirite nan chak peyi, chak ti gwoup, chak ti kwen ki revyen a kapital la nan pwovens yo nan tout kwen.